moun sa k rele Letènèl dèzame a, li vle ke moun k ap sèvi l yo tou, se pou yo sen. Gras Bondye avè w. Moun k ap sèvi l yo, se pou yo sen. Non sèlman moun k ap sèvi l yo, se pou yo sen, e tout bagay ke n ap sèvi pou li menm, yo tout ta dwe sen. An konklizyon, ke nou ta di ke apot Pyè di m pou m di w maten an, si ke moun ke n ap sèvi, ki rele Letènèl dèzame a, He is holy, a chak fwa ke m ap antre anndan tanp sa a, se yon kote ki sen. Gras Bondye avè w. Se yon kote ki sen li ye, e lè m parèt tout sa k andedan an, chèz la se yon bagay ki konsakre, li se yon bagay ki sen, tab sa a se yon bagay ki sen, e kat dim ke yo ba ou a, se yon bagay ki sen, mikwo a se yon bagay ki sen, nou ta dwe trete bagay sa yo yon lòt fason. Gras Bondye avè w. Paske yo konsakre a Letènèl.